Bon, kòman nou ye, kòman nou ye? Bon, jodi a, mwen te anvi fè yon videyo sou zafè depresyon. Nou sonje mwen te poste yon videyo kote ke mwen te kòmanse ap pale, men ti madanm GPS la te tèlman, m pa konn si se eksprè l te fè menm, chak segonn pou l ap di m ki bò pou m fè malgre m nan wout la. Donk m te oblije, mwen te kite videyo an. M te di nan lòt lè, m a refè videyo a. Vwala, donk m te anvi pale de depresyon, de swisid, ke nou sanse nan kilti nou, nou menm nou pa tèlman abitye avèk moun ki ap touye tèt yo. Bon, e mwen te toujou pran kilti nou, mwen kote ke moun kwè nan Bondye bon, moun kwè ke bagay yo ap vin pi bon kanmenm. Nou gen menm ti pwovèb nou ki di pito nou lèd nou la. Ou konprann? Donk tout sa yo nou kapab rele yo de faktè pwotektè pou ki pèmèt ke yon moun akwoche a li pou li e konsève vi l, menm lè li ta va ap travèse de sitiyasyon dekstrèm an detrès. Donk, men se dènye tan, nou remake ke genyen plizyè ti jèn ki tiye tèt yo e li vin yon fenomèn tankou la kounye a la se yon kaskad paske nou te wè premyèman ki te gen yon jenòm Okap nan Nò ki ale devan moniman Vètyè ki tiye tèt li, ki te genyen bon yon pakèt bagay li te fè avan sa, nou ta kapab rele rityèl. Bon, nou pa konn si se, mwen rityèl pa vle di bagay relijye oubyen espirityèl sèlman. Rityèl, paske gen de moun ki gen de rityèl, depi w ap fè yon bagay ki yon ti jan, nou ta kapab di stereyotipe, li se yon rityèl, yon rityèl. Epi an prezans tout moun, sa ki pi chokan, an prezans tout moun, anba bab, moun ap gade bagay la tankou se yon spektak, yon bagay ki teribleman grav, yon moun ap komèt yon swisid konsa, epi pèsonn pa deside pote okenn èd, okenn anyen, okenn prevansyon a sa. Se terib. Bon, mwen wè de pòs, wè kote ke moun ap di nan kòmantè, o, yo pa te menm panse ke misye ap fè sa menm. Gen moun ki panse ke misye imole tèt li pou lapatri. Gen k ap bay ki eksplikasyon mistik. Bon, gade. Swisid pa yon bagay ki fèt, mwen kòmsi pou ryen, like this, like that. Ou yon moun rive nan pwen kote ke li swiside tèt li, se yon moun ki rive nan yon pwen kote ke li pa akwoche ankò a lavi. Li pa wè sans vi sa a genyen ankò. Li brize tout limit kòmsi ensten de konsèvasyon ke moun mwen genyen. Gen sa yo rele tantativ swisid, se lè ke swisid lan pa abouti. E gen de moun ki itilize de tantativ de swisid, se kòm yon kri, se kòm yon apèl pou di men gade m non, tande m non, m gon soufrans, m gon soufrans men pèsonn pa wè l. Ok, nou wè sa anpil e nan lòt kilti. Men gen moun ki ap fè bon swisid lan, li fè l tèt frèt, li konnen kisa ke li ap fè a. E gen anpil gwo atis, de moun ki fame nan mond lan, ki gen laglwa, la richès, ki genyen la, kòman mwen ta di sa, famous, non, se pa famous ankò non, moun ki gen tout bagay nou ta panse ke pou ki ta va kenbe l an vi, e poutan yo tiye tèt yo. Nou gen plizyè egzanp de gwo aktè, de aktris, anpil, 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 yo tiye tèt yo. Paske yo genyen de soufrans entèn ke yo genyen ki twòp e ke tout lòt bagay ke yo genyen yo pa ka konpanse yo. Ok? Moun yo gen de kriz egzistansyèl ke yo ap travèse. Mwen menm, mwen gen plis ke 10 an m ap travay nan mental health, espesyalman avèk moun ki genyen depresiv, maladi, kòman mwen ta rele sa, des troubles dépressifs majeurs, de moun ki anvi tiye tèt yo. Se yon bagay ki se yon ijans psikyatrik ke li ye. Premye bagay pou fè an, se pou mete moun nan nan yon sitiyasyon pou l pa, pou l safe. Sa vle di ke pou l pa gen okenn mwayen pou li tiye tèt li an. E jenòm ki t ap tiye tèt li an prezans tout moun nan, mezanmi, se sèl Ayiti pou ta wè yon bagay konsa ap fèt. Epi tout moun ap gade, fè videyo, pran, kòmsi se yon spektak kanaval. Bagay terib. Bon, pou m pale de swisid, mwayen moun nan swiside tèt li an trè enpòtan. Pa egzanp, ti dam ki kite lèt, bon, nou pa ka, mwen menm, mwen pa ka afime ke se li ki te ekri l, ke se pa li ki te ekri l. Men, nan yon sitiyasyon konsa, pèsonn pa janm mansyone ki metòd timoun nan itilize pou l tiye tèt li. Sa trè enpòtan pou ou kapab wè èske fason ke li tiye tèt li a gen korelasyon avèk lèt ke li kite an. Piske yo di konsa ke yo te wè tach san nan lèt lan. Èske se yon moun ki tiye tèt li pa blesi, ki bay tèt li yon blesi mòtèl? Èske se yon moun ki bwè pwazon? Èske se yon moun ki pann tèt li? Èske se yon moun ki toufe tèt li? Ki metòd moun nan itilize pou l mouri an? Lè yo dekouvri kò a, ki moun, ki jan? Ou konprann? Bagay lan rete flou, sèlman moun yo rete dans la superficialité des choses, avèk yon lèt, epi ou wè se sa sèlman ki ap fè la une. Men, mwen sa vle di ke, pa egzanp, swisid, metòd gason itilize pou swiside tèt yo, se pa menm metòd an jeneral fi itilize. Fi plis itilize metòd dous, tankou pran pwazon, ovèdoz, bagay konsa pou touye tèt yo. Pandan se tan, gason pi fasil ka bay tèt yo yon bal a la tèt. Wè, bò kote ke yo itilize de mwayen ki pi letal. Gason plis pann tèt yo le pli souvan. Wè, gen plis fi ki fè attempt, ki fè tantativ pou swisid. Sa vle di ke swisid lan pa abouti. Pandan se tan, gason li menm plis attempt gason yo reyisi pi souvan pase fi yo. Se paske jisteman gason yo plis itilize de metòd ki letal pou yo tiye tèt yo pa rapò a fi yo. Fi yo jeneralman yo konn itilize mwayen ki pi sibtil lè yo ap komèt swisid. Sa ki fè ke li te ap enpòtan pou nou te kapab chache konnen pa ki metòd ti pitit ki kite lèt lan te tiye tèt li. Ok? Pa ki metòd. Sa k fè ke san sa a, èske se san l? Ki kote l soti? Èske se jis avan li te tiye tèt li, li te ekri lèt lan, li te kite l? Ki moun ki te jwenn kò a avèk lèt lan? Ki kote yo te jwenn lèt la? Yon pakèt bagay, bon, ki rete flou. E, tèt chaje. An jeneral, mwen di nou byen, yon moun ki tiye tèt li, se yon moun ki rive nan yon faz de depresyon kote ke moun nan vin pa genyen enterè ankò nan vi sa a. Ou wè? Mwen chita pale avèk yon moun ki t ap eseye tiye tèt li. Lè m di konsa ke èske gen yon grenn bagay nan vi sa a ki ta ka pèmèt ke ou rete an vi? Li di m ke li pa gen anyen ki ta ka fè ke li rete an vi. Dayè pou kòmanse, li pa te menm mande pèsonn vin mennen l la. Li di, wè, li di li pa te menm anvi pou moun te vin mete l la sou tè sa la menm, li pa ta va di w kounye a la se anyen li jwenn ki atreyan ladan l pou li rete an vi. Li ta prefere retounen dans l'inconnu kote ke li te ye anvan yon moun te deside vin mete ke l la a. Ou konn sa m ap di w la? Sa vle di ke epi moun nan tèt frèt. Moun nan tèt frèt. Wè, l ap di sa. E, ou wè, gon lòt bagay ankò. Nou kapab wè yon moun ki fonksyonèl. Sa vle di ke moun nan ap monte desann, moun nan ap regle zafè l, moun nan ap ri tout lajounen, moun nan ap fè blag. Sa pa vle di ke moun sa a, li gen dwa ap planifye pou l touye tèt li, epi li fè l un beau jour. Ou konprann? Paske moun ki ap tiye tèt li an, an jeneral, li pa ba ou signe d'alarme ke ou wè li pral tiye tèt li. Non, li pa ba w siy, okenn siy d'alarme konsa. Gen nan moun yo ki konn deprime, yo gen lide tiye tèt yo. Okontrè, se lè yo kòmanse ap pran medikaman ki ap ede yo, se lè sa yo gen ase enèji atò pou yo tou touye tèt yo a. Donk, afè swisid, depresyon, m ta vle ke nou byen konprann bagay sa yo. E ke pou lè kounye a la, nou gen moun bò kote nou ki ap travèse de moman difisil, se pa le moman pou nou ap fè sa yo rele moralizasyon. Moralizasyon pa mache nan ka sa yo. Nan ka sa yo, se sipò ke w bay moun nan pou ede l, pou w montre l ke gen moun ki la pou li, ki kapab ede l travèse sa l ap travèse an, d'une manière ou d'une autre, ke li ka konte sou li pou ede l. Mezanmi o, bon. Mwen genyen pou m kòmanse kounye a la fè videyo sistematik sou sa ki depresyon an. Depresyon, se pa lè ke ou leve, ou tris, ou santi ke kè w pa kontan. Se pa sa ki depresyon an. Depresyon an se yon bon pwoblèm non, nan imè. Ou konn sa yo rele imè nan, se kòman w leve. Gen de jou ou leve ou tris, gen de jou ou leve ou santi ke ou pa gen motivasyon, ou down, gen de jou ou leve, ou nòmal, ou wè gen hope, gen espwa pou ou, ou santi ke ou vle avanse, ou vle fè de bagay, ou santi ke ou pa ni tris, men gen de jou tou ou leve, kè w kontan, ou pa menm konn pou kisa. Konprann? Donk, sa yo se diferan tip de imè ke yon moun kapab gen. Yon moun ki fache, se yon imè tou, ok? Moun nan, paske imè nan se kòman ou menm ou santi w jere emosyon w. Sa vle di ke lè w fache, se yon tip de imè li ye. Se yon moun ki ap travèse pa emosyon ke yo rele anger an anglè, oubyen an fransè kolè. Epi kounye a moun nan genyen yon imè an kolerik, mwen ta kapab di an kreyòl oubyen an fransè, men an anglè mwen t ap di yon angry mood. Ok, se sa yo rele mood an anglè, M-O-O-D, M-O-O-D. Ok, se menm bagay la an fransè ak an bagay, li vle di imè. Kounye a sa yo rele, gen bagay ke m ka wè a leksteryè, m ka wè si yon moun pa gen ekspresyon menm, yon moun ou wè vizaj li ranfwonye, fèmen, ou pa wè okenn emosyon parèt sou vizaj li, sa a, se sa yo ke yo rele affect. Sa vle di se kòman moun nan, lè w gade l, kòman ou wè moun nan eksprime emosyon l. Bon, gen plizyè tip de affect. Genyen affect ki nòmal, moun nan pa eksprime diferan emosyon. Pa egzanp, si moun nan gen de bagay ki ka fè l kontan, figi l ilimine. Si moun nan tou gen de bagay pou ki fè ke li pa kontan, moun nan gen dwa pa eksprime anyen. Ou wè lè sa moun nan gen yon affect ki pla, ki flat, nou ta kapab di sa. Donk, pou yo pale de yon moun ki genyen depresyon oubyen sa yo rele major depressive disorder nan, tout, genyen de maladi, ou wè sa yo, mwen gen nan yo ki siklik, ki lye a sik sezon yo, ou wè se sa, ou wè yo rele cyclothymia yo. Ok, pou pale de depresyon, genyen de kritè pou pale de depresyon. Premye bagay la, se yon moun ki tris, ki sad. Moun nan gen yon mood ki sad. Non sèlman gen de kritè, men gen yon dans le temps tou pou evalye l, pou pale de depresyon. Oh, oh. Non, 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 non. Sa se yon long metraj. M a kontinye pale de depresyon an. Mwen te kòmanse ap pral bay definisyon de depresyon an. Donk, nan next video.